Eskize m wi baz mwen, eskize m wi, si tout fwa ke mwen ta deranje w kote w prale a. Men, m kwè m ap oblije fè sa kanmenm. Paske se konsa lavi a trase pou mwen, se konsa lavi a kòmanse pou mwen. Men domaj, m pa konnen kòman lavi a ap fini pou mwen. Poukisa? Men, m kwè tout sa yo depann de Bondye. Men m kapab di w, depi maten ke m ap mache la, m poko janm ka kwaze avèk yon bon moun ki ta pou fè m kado pi piti 25 goud pou m ka manje. Paske, moun lakay mwen pa vle okipe m. Poukisa? Moun lakay mwen pa vle ban m anyen. Men monchè m kapab di w, se nan lari ke mwen dòmi. Men silvouplè m pa bezwen rakonte w tout bagay sa yo, paske sa yo se vi prive m ke yo ye. Silvouplè, si w genyen, fè m kado 25 goud pou pi piti. Monchè men m kapab di w la frè m, si a pa yon rezon m retire sa w fè a nan bouch ou wi. Poukisa? Ou pa kwè m ap mache byen pwòp, epi tou pèmèt ou ou kanpe m. Antouka zanmi m, ou vrèman deranje m anpil la a wi. Se wè m ta wè sa m ta fè w la a wi. Mesye, la pwochèn fwa zanmi m pa fè sa ankò non. Poukisa? Lè w wè m sou wout mwen pa kanpe m. Lè w vin mande m 25 goud, mwen menm m pa konnen sa m ye non. Si se machann dlo ke mwen ye, w ap vin kanpe m w ap fè m lamoral, w ap vin di m m pa bezwen konnen kòman w ap viv. Antouka monchè, debas kote m nan tande frè m, m pa fout w yon souflèt la. Se mwen k papa w? Se mwen ki te fè w? Mwen te mete w sou tè a? Kounye la ou pral chèche papa w avèk manman w ki ba w 25 goud, kounye la se moun ki nan lari ke w ap tann pou manje? Enben frè m ou deja mouri wi, ou deja mouri wi. Franchman, menm mwen se yon timoun ke ou ye, men m kwè fò w ta okipe w. Monchè debas kote m nan tande. Sa vle di ke la, si w te jis di m ke ou pa genyen, m pa kwè sa t ap yon pwoblèm pou mwen non, jis pou m te ale. Men, fò w fè tout detay sa yo. Men, detay sa ke ou pase la, plis ke yon matematik wi. Franchman wi. Antouka, pa gen pwoblèm non. Sa ka rive ke genyen ou pa genyen, sa k fè ke ou pa ban mwen. Men, antouka m ap di w mèsi. Paske, si m ta pran rakonte w, men, anfen, paske ou deja mal pale ansanm avèk mwen, pa gen pwoblèm, mèsi pou konpliman an. Ann met tèt ansanm, konsa n ka chanje. An nou mete men nou ansanm, konsa n ka manje. Ann pa egoyis, donk ann pataje. Renmen youn renmen lòt, pa rayi sa m pou. Manman konnya se fè pitit lage nan lari a, apre sa bay moun okipe pou yo. Manman yo pèmèt yo fè pitit wi. Kounye a pou pitit yo tonbe nan mande. Apèn si w kwaze avèk yon naka mande m 25 goud. Mande sa l fè l ou pa konnen. Yon bon ti gason wi. M renmen misye wi. Men menm ke m te mal pale ansanm avèk li vre. Men m renmen misye anpil wi. Misye konn pale wi. Men domaj kòb la nan pòch mwen ke m p ap ba li l. Paske se pa mwen menm ki papa li, m pa fanmi li. Kounye la pou ti gason degaje la pou l al chache fanmi l. Men mwen menm, sa m genyen se pou madanm mwen avèk pitit mwen ke yo ye. Menm ke m konnen yon pitit mwen te ka nan eta sa a tou, men Bondye pi gran, Bondye pi fò. Pa gen anyen ke m ap bay. Enben ti kòb mwen ap rete nan pòch mwen, e jis pou mwen menm avèk madanm mwen, avèk pitit mwen. Kite m fè vit m al lakay. Eskize m wi, eskize m anpil wi. Tèlman mwen swe. Depi maten ke m ap mache wi. E jis m bezwen yon bon pwochen. Men madam eskize m dèske m pa mande w kòman w ye. Men m kwè avèk Bondye ke w ap anfòm kanmenm. Men madam, eskize m anplis paske mwen kanpe w sou wout la. Ok madam. Men, ta sanble se Bondye ki voye w sou wout mwen. Poukisa? Paske, m kwè m ap pase anpil mizè. Men m kwè paran m pa okouran de yo. Men, m pa gen pil radòt pou m ap rakonte w. Men, m desann mwen byen ba devan w. M desann mwen a zewo. Jis, si w ta gen 25 goud sou w la, pou w ta fè m kado l. Paske depi maten, m pa pran anyen. Depi lotrejou, paske se ti moun achte, ou nan bwate a, m pran ti rès la m manje. Ey, ti cheri gade non, gade non. Wè mwen menm, m gen 4 pitit. Franchman ou pa ka di se yo menm ou bezwen manje. Men jan m ap gade w la la, franchman m pa wè w sanble a sa non. Men yo di konsa depi moun nan sanble avèk lougawou ou pa konnen. Poukisa? Franchman, m pa konnen si se manman w oubyen papa w ki voye w dèyè pitit mwen yo, men o non de Jezi Kris de Nazarèt ou pa ka manje yo. Kounye a la pou pèmèt ou pou kanpe w, pou kanpe m sou wout mwen byen pwòp wi. Sa w vin fè se yon 25 goud ke ou vin mande m. Mwen menm franchman si w te 25 goud la m te pran w. Kounye a ou vin mande m kòb. Se pa vre? Ebyen ou pa gen manman avèk fanmi? Ou pa gen fanmi? M wè w se yon bo ti gason vre wi. Men, ou pa gade se eta sa m wè w la la pou ap mande? Ou pa sanble avèk yon moun k ap mande non. Men, franchman mwen menm, menm ke m te gen la m pa t ap ba w l. Paske ou gen fanmi, ou gen manman avèk papa. Antouka, al chache kote manman w ye avèk tout papa w pou al mande yo 25 goud. Oke? Mwen menm lè m t ap pouse pa m yo, pa t gen moun ki te la ki pou ba yo yon 25 goud. Antouka, ti pitit al chache papa w, oke? Enben oke madam. Mèsi. Eskize m dèske m te deranje w sou wout ou. Oke madam. Anpil eskiz wi, anpil eskiz wi, se pa fòt mwen non dèske m te deranje w. Oke madam. Ebyen, n a pale. Se grennen timoun lage atè byen pwòp. Apre sa, vin di moun okipe yo pou yo. Vin mande moun nan lari a 25 goud pou yo ka al manje fout anba majan deye maten. M poko janm wè moun mandyan konsa non, ti gason an se chak jou m wè l la wi. Chak jou l ap mande. Men, misye byen anfòm wi, bon ti gason misye ye wi. Men ou kwè se gate yo te ka gate li? Jis pou l pa anyen nan lavi l. Paske, yo ta di misye ap mande m t ap di manti. Paske m wè misye byen fre. Misye, li p ap di w non. Men, m konsyan ke m te mal pale avèk misye vre wi. Yo yo pou gade tout granmoun timoun De men anlè tout ap chante MKD komik MKD komik MKD. Bèl manmi, ou ka fè m kado 25 goud, silvouplè? Paske depi maten, m pa goute anyen. Silvouplè, fè m kado 25 goud. Paske se konsa m wè m te kapab mande w 25 goud la pou m ka kore kè m. Silvouplè, fè sa pou mwen. Bon, ti cheri, men jan m ap gade w la la, ou pa tèlman sanble avèk yon moun ki malere dekwa. Poukisa? Men, jan m ap gade w la la, ou pa sanble avèk yon moun ki ta sipoze nan mande. Poukisa? Men o non de Jezi Kris de Nazarèt, ou pa dwa fè tout vi w ap mande. Si m wè jounen jodi a, w ap mande m 25 goud pou w ka kore kè w. Men, Bondye gen wout pou l fè pou ou toujou. Oke? Se konsa Bondye kòmanse avèk ou jis pou l ka fini byen ansanm avèk ou. Men, 25 goud p ap itil ou anyen. Yo ka fè anyen pou ou. 25 goud se sirèt avèk dlo l ka achte sèlman. Kè a pa ka kore vre. Enben men sa m ap fè pou ou. Ann al lakay la, m ap ba w manje pou w manje avèk ji pou w bwè, oke? Oke bèl manmi, mèsi anpil wi. Mèsi pou sajès ou anpil wi. Enben ann ale non. M pa konnen si w rete lwen silvouplè. Ann met tèt ansanm, konsa n ka chanje. An nou mete men nou ansanm, konsa n ka manje. Ann pa egoyis, donk ann pataje. Renmen youn renmen lòt, pa rayi sa m posede. Ann met tèt ansanm, konsa n ka chanje. An nou mete men nou ansanm, konsa n ka manje. Ann pa egoyis, donk ann pataje. Renmen youn renmen lòt, pa rayi sa m posede. Lòm se nan kè m ye, donk li pa nan panse. Ann travay men nan la men, konsa nou ka vanse. Ann pa egoyis, donk ann pataje. Renmen youn renmen lòt, pa rayi sa m posede. Yo patizan, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen pou mwen la, sa k gen pou ban m la menn? Sa k gen pou ba patnè w la papa? Nèg blanch wi, nèg blanch wi la. M wè w byen fre nan machin ou. Men, ta sanble w pa sanble avèk yon nèg ki konn viv Ayiti menm non baz. M pa konnen si w fenk vini men mwen pa konnen. Se, yow, ou chèlbè anpil wi baz. Pil linèt li nan pye l. Antouka brother man, konbyen kòb w ap jere m la paske nèg blanch, nèg blanch, nèg blanch. M bezwen al pran bòz zanmi m. Bagay yo pa bon pou mwen menm. Monchè men m kapab di w, jan m panse bagay yo t ap ye pou mwen an, bagay yo pa konsa ankò. M gen madanm avèk timoun nan men m menn. Madanm mwen kite m pou lamizè. Paske pa gen travay nan peyi sa. Monchè, pitit mwen yo zanmi m, gen youn ki mouri, se grangou ki fin avè l. Monchè, men sa k pase, m te gen bezwen w nan 50 dola non. Monchè zanmi m, m tande tout sa w di yo. M pa bezwen lapawòl nan bouch ou ankò. Men, m kwè ou ka wè kiyès ki nan machin nan wi. M pa kwè sa gen twòp twòp ane pou w pa ta wè kiyès ki nan machin nan non. M kwè ou konèt mwen fen wi. Kounye la ou gen dwa di ke mwen p ap viv ann Ayiti, men m ta renmen konnen ki kote m ap viv. Menm ke mwen vwayaje se vre, men se Ayiti a ke mwen te ye ansanm avèk ou. Men, ou konèt mwen fen, ou tèlman rekonèt mwen, men ta sanble se ou menm ki te fè m. Oke, kite m raple w ke ou rekonèt mwen a 100 pou 100. Èske w pa sonje yon lè ke mwen t ap mande w yon 25 goud pou m te ka achte yon bagay pou vant mwen, paske vant mwen t ap rele Tiyodò jou sa a? Di m èske w pa raple w kiyès ki nan machin nan? Di m non. Sa misye ap di w la mesye? Mwen menm, mwen menm, misye te mande 25 goud. Monchè, jan m gade w la, ou pa sanble avèk yon moun ki t ap mande menm non. Ditou pa wi, m pa rekonèt ou non menn. Yon lè l te mande m 25 goud, m pa t ba li. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, ou kwè yon bagay konsa? Èske se vre Jezi? Antouka zanmi m, ou vrèman deranje m anpil la a wi. Se wè m ta wè sa m ta fè w la a wi. Mesye, la pwochèn fwa zanmi m pa fè sa ankò non. Lè w wè m sou wout mwen pa kanpe m. Woy! Zanmi m, apa se ou? Se ou vre wi. Gade ti cheve a vre. Oh! Sa vle di ke menn, se ou ki gentan fè tout pwogrè sa yo baz. Se ou ki gentan pwogrese konsa? Kèt mesye! Sa vle di ke sa ou menm mwen ki t ap mande a la lòtrejou a, epi kounye a gade kote misye gentan ye mesye. Antouka Bondye gran anpil wi. Mesye, mesye, mesye. Antouka baz, padone m non. Padone m paske m te mal pale ansanm avèk ou vre. M konsyan wi. M mèt 25 dola w ban mwen la fè m byen. Paske m kwè ou p ap pèdi sa non. Mwen ta rive pi lwen avèk ou wi, silvouplè. Monchè zanmi m, m eseye koute tout sa w di yo. An menm tan mwen kontan dèske ou wè kiyès se Rico, nèg ki t ap mande a. Nèg ki t ap mande jis ou te fè m pè, jis pou m te kouri a. Ou pa sanble avèk yon moun ki ta sipoze nan mande. Men o non de Jezi Kris de Nazarèt, ou pa dwa fè tout vi w ap mande. Men, pa gen pwoblèm non. Kòm ou mande m 25 goud, ebyen, men sa ke m pral fè. Ann met tèt ansanm, konsa n ka chanje. An nou mete men nou ansanm, konsa n ka manje. Ann pa egoyis, donk ann pataje. Renmen youn renmen lòt, pa rayi sa m posede. Love se nan kè m ke li, donk li pa nan panse.